Salye nou, nou tout fanatik mwen yo, nan non Bondye ki gen tout pouvwa, se yon opòtinite pou nou kapab tankou pale ansanm avèk ou, kòman ke nou kapab tankou jòsman genyen sou chanèl YouTube la mezanmi. N ap jòsman fè videyo sa pou nou kapab voye l sou chanèl YouTube la, pou nou di w men kòman ou kapab genyen sou chanèl YouTube la, e men kòman yon fanatik kapab genyen sou chanèl YouTube nou an. Nou menm ke nou di w konsa ke nou se zanmi pa w, nou se Ayisyen pa w, 100% Ayisyen an, n ap viv Brezil, Curitiba, Paraná, PR, e nou renmen Ayisyen anpil, n ap travay pou, sa vle di pou nou kapab gen yon linyon nan nou menm, epi non plis tou, nou se yon lidè, sa vle di legliz misyon Quadrangular o Brezil. E trè byento, n ap travay pou nou mennen misyon Quadrangular sa, sa vle di Ayiti. E se sa k fè n ap pèdi anpil tan pou nou kapab tankou demoutre Ayisyen nou gen yon lanmou pou yo, nou gen yon sajès pou yo, e nou kapab tankou viv ansanm avèk Ayisyen nou menm. E trè byento, si se gras Bondye, si Bondye fè nou pa mouri, n ap gen yon misyon Quadrangular Ayiti. Se sa k nan panse nou, se sa k nan may nou, malgre nou poko tèmine, men ane sa n ap tèmine, sa vle di etid nou anba te, sa vle di anba misyon an. E se konsa tou, pandan ke nou fini, vizyon ke nou genyen pandan nou fini, se enstale misyon Quadrangular, sa vle di Ayiti. Epi pa bliye ke ou menm ki ta Ayiti, yon lè ke, sa vle di ou ta zanmi nou, nou ta di w vin vizite legliz Quadrangular, w ap wè, lè w rive anndan legliz la, sa vle di si Bondye ban nou pèmi, fòk nou di sa, si li pa gentan pran nou, w ap wè tout koulè drapo anndan legliz sa. Lè w rive pou w pa etone. Poukisa ke ou pa dwe etone? Sa vle di ki se yon misyon, sa vle di ki renmen tout moun. Se yon misyon lanmou, yon misyon sajès, yon misyon disiplin, epi yon misyon tou ki ede anpil moun tou. Sa vle di, e se poutèt sa nou renmen l anpil, ki sinifi lè l met tout drapo yo, sa vle di anndan legliz la, ki sinifi, sa vle di pa gen yon peyi ke l imilye, men plito l renmen tout moun. E se sa k fè nou renmen misyon an e nou adopte nou avèk misyon an. N ap etidye anba misyon an, e gras Bondye nou prèske fini, men trè byento nou di w konsa ke misyon Quadrangular, malgre l gentan gen santral li Pòtoprens, li gentan gen santral li Pòtoprens, men l poko gaye nan Ayiti. Men ansanm avèk nou menm, e nou kwè ke misyon Quadrangular ap gaye Ayiti si nou gen pòtinite, si Bondye ban nou pòtinite pou nou fè sa. E se sa k fè tou nou salye w, nou renmen w, n ap toujou renmen w, ou se zanmi nou. Mezanmi, abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an pou nou menm ki pral gade videyo sa. Poukisa nou di w abòne ansanm avèk li? Nou bezwen genyen 1000 abòne, pandan ke nou pral, nou di w nou bezwen genyen 1000 abòne a. Poukisa? Nou bezwen endirèk, sa vle di nan legliz misyon Quadrangular la, dakò? Nan legliz misyon Quadrangular la, pou tout fanatik yo kapab wè sa k misyon Quadrangular la, dakò? Pou yo kapab wè, lè nou di nou pral, nou vle antre avèk misyon Quadrangular la Ayiti, pou yo kapab wè sa k misyon Quadrangular la. Lè nou endirèk, sa vle di n ap mete l, lè n ap fè sèvis, n ap mete l, nou bezwen dirèk sou YouTube, pou nou voye l sou YouTube pou tout fanatik yo ap gade l. Enben, an menm tan tou, lè w vin abòne a, mezanmi, men kòman nou fè pwogram nan. Nou fè pwogram nan, nou voye, sa vle di nou fon, nou gon paj Facebook ki se Frandy, Saint-Fleur Frandy, atis evanjelik. Nou fè emisyon an sou li, sa vle di nou voye moun al abòne sou chanèl YouTube nou an, sou kanal YouTube nou an. Nou di ke yon moun ki al abòne sou li, epi lè l fini, li voye zanmi l vin abòne. Epi, pandan ke l ap voye zanmi l vin abòne, lè zanmi an vin abòne, zanmi an ka di se tèl moun ki voye m. Epi, moun sa li menm, l ap, sa vle di l ap fè kanpay li, men pou 6 ki ap vini la, n ap bay rezilta. Moun ki gen plis moun ki voye moun vin abòne a, l ap genyen 1000 goud minit gratis. E dezyèm nan ap genyen 500 goud minit gratis. E twazyèm nan ap genyen 200 goud minit gratis. Ou menm, menm si se yon moun ki voye w vin abòne ansanm avèk kanal YouTube la, ou menm tou kapab tou antre nan konkou a tou. Si tankou yon moun voye w, sa vle di ou fin abòne, ou di se entèl ki voye m, menm ou menm ankò, ou ka just pran tankou voye moun, chak moun ki vini pou yo di se ou menm ki voye yo, se konsa ou kapab tankou genyen nan konkou a. Ou kapab wè sa vle di, ou voye yon moun, sa vle di yon moun voye w vin abòne, ou vin abòne pou li, ou di se li menm ki voye w, epi ou menm w al fè kanpay pòt ou, ou kapab wè se ou menm ki genyen chans pou gen 1000 goud minit gratis sa. Se ou menm ki ka gen chans tou genyen 500 goud minit gratis sa. Pa bliye ke chanèl YouTube nou an, w ap annik ekri Frandy Saint-Fleur, dakò? W ap annik ekri Frandy Saint-Fleur epi l ap moute, w ap abòne. Mezanmi, nou renmen tout Ayisyen, n ap toujou renmen tout Ayisyen, nou se yon Ayisyen, n ap toujou rete Ayisyen, nou fwote avèk anpil Brezilyen, anpil Brezilyèn, se vre, men nou toujou rete avèk menm koutim ayisyen an, ayisyèn nan. Dakò? Nou kwè ke nou renmen w. Tchaw tchaw, pa bliye nou renmen w, fè sa pou nou, abòne avèk chanèl YouTube nou an, ke nou renmen w anpil. Trè byento, ou kapab rekonèt nou.